M pa Ayiti non. Monchè Leroy m ap swiv bagay sa menn. Monchè bagay sa. Bagay sa grav wi menn. Li lèd, li lèd pou ni Kadilak ni Wizkid. Monchè li lèd anpil wi menn. Men e m wè Kadilak joure menn. Di betiz tout bagay menn. Non men nèg la gon san tou. Men menm lè yap dim tenten sou bagay wè m pa okipe moun li just m pa vle moun yo santi yo pa moun paske dèfwa gen se de bèt ki radote sou moun toutan. Ou konprann? But men se pa ou konprann? E moun nan gon san tou menm jan a tout moun. Monchè. Men li fè Westerline sa paske se Westerline tou e nan sou moun li. Ou konprann? Yo, bon, kounye a, gon moun la ki di li wè Bedjine pa di anyen. Ou ta Bedjine ou ta pral di anyen, kounye a bezwen te bezwen pou Kadilak pete gouma. Pete djòl li. Li t ap pete djòl li wi. Pete djòl kiyès? Kadilak t ap bat manzè ankò monchè. Kisa w ta pral di? Men m tande apre sa li gwo pale anpil. Apre bagay la li gwo pale anpil wi. Dènyèman papa, Kadilak nan kont avèk Bedjine. Bedjine e sou tèt li pran avyon l vin Florida wi. Epi chak fwa Bedjine fache, l ale, misye ti kriye li. But pwoblèm ki pase, m wè misye lage yon videyo, li di konsa se li ki kite Bedjine al fè mizik avèk lòt moun, paske twòp moun di l konsa li pa vle pou l fè pou l fè mizik ansanm avèk lòt moun, e li kite pou, men e pa fache li fache pou sa. Men menm mwen wè misye, pa bliye sa ta pral di Jimmy, mwen wè Kadilak, Kay ap jwe, right? Mizik kou, e kijan koupab. Ou konnen Bedjine fè yon mizik ansanm avèk Richard Gavel. E jan bagay la fèt la tankou pou manzè t al fon ti djem al fon ti chante. Men m wè Kadilak k ap kenbe men Bedjine yon fason pou l pa deplase. Tankou ey! La, m gad bagay la m di mesye woo! Non, ou pa fè videyo l menn? Non, ban m di w. Dèf, m renmen tou lè 2 atis yo. Ou konnen m se yon nèg ki santimantal. Ok, ok. Dèfwa lè wè m eseye bay yon ti enfòmasyon, tankou yè m fè yon tweet, m konnen Kadilak ka fache nan kanson l. Kounye a m ap tann lè l ap jwe Florida pou l di si Lewa anndan. M ta renmen l vin jwe nan klèb mwen, lakay mwen nan Hollywood la pou li di si Lewa anndan, e li p ap jwe. Kòb ou lanmou. Bon, mwen ka kokorat tou wi. Kòb ou lanmou, o si entèl anndan. Poutèt yon medya. Ban m di w. E a pa sòti lòt kote ke moun ki fè pwogram nan non. Sa se derespektan wi. Wi. An men, li dwa m konnen tou, èske l te vin jwe gratis pou pwomotè a? Ah, konnen, gen dwa fè favè, men pa gen bagay gratis. Black, black, black e baz mwen ka peye. Black ka peye. Wi, men pa gen afè favè, men si m peye yon atis w ap jwe, ou pa ka di m si Lewa, si Lewa anndan m pa. Yo! Derespektan. Ah, derespektan monchè. Wè atis sa mèt pa jwe m ankò. Ou mwen m peye yo pou jwe. Lavi sa dwòl wi. M sonje dènyèman la, Kadilak dou kou masisi. Dou dou dou, li poko gen viza. Li wè lòt atis ap monte podyab. L ap byen travay, mizik la ap mache. Li potko menm konn kijan l ka al Sendomeng. E premye fwa l pral Sendomeng e nan machin. Èske w konprann? Nan machin. Lage l sou fwontyè epi pran transpòte. Èske w konprann? Kounye a l ap vwayaje, l ap fè, Kadilak gentan fè bon kòb tou papa. Kadilak gentan fè bon kòb. Kadilak gentan achte kay wi apa. Kadilak pa egare non. Non, misye ap jwe pou kòb tou. Wi. Misye ap jwe pou bon kòb wi papa. Pase m te kwè misye vin Orlando la papa. Si misye pa jwe, m pap bay pri a men pri yo te ban m. Yo mande 12 mil dola, yo mande 12 mil dola. Ou konn. Yeah. Yo! Nèg ap jwe 12 mil dola bay. Kounya men m ap mande si misye peye Bedjine, bay Bedjine kòb pa l la byen. Bagay fanm a nonm k ap regle so, m pa konnen. Bon, m panse yo jere tèt yo byen. Paske pou nèg k ap jwe 12 mil dola, misye vin jwe nan Orlando la pandan 3 fwa la baz la, 12 mil dola. Yo, atis yo. Li gen dwa, li gen dwa, li gen dwa, li gen dwa fè pri l. Hein? Li gen dwa fè pri l. Atis la, li gen dwa fè pri l. Men m pa, m pa kè. Li pa piti menm non menn. Bon ben, yon pwomotè pa vle l pa pran l. Wi. Men Bedjine ak Kadilak mèt fou la pa gen 12 mil dola e nan Bedjine m pral lage l, m ap achte 2 ti machin m al vann m fon kòb, m fè benefis. Oubyen 12 mil dola sa m pran l m mete l yon depozit nan yon ti tanagous la Florida. Antoulèka men, so bagay sa pase a m pap baw manti pwomotè a men li derespekte moun ou konprann li derespekte moun li pa yon moun kap goumen se pa yon moun kap joure se pa yon moun ki rale zam pou ap metel deyò pou yon moun men sa pa fè sans. Ekilib bagay pa vre, e pa ki jwe pi chè. Nu Look jwe chè, Klass jwe chè, Zenglen jwe chè, Kreyòl la jwe chè. Klass li menm, bagay tèt chaje monchè. Non men semèn sa bagay Klass la fon ti desann. Klass koumanse ap jwe pou 4000 dola. West ap jwe pou 4000 dola. Yeah. 4000 dola wi. Oh, sa pa se yon pwoblèm li gen. Klass e konsa mak biznis lan ye. Sa depan de ki event tou, ki sware. Gon moun ki mande kiyès ki jwe pi chè. Ali. Ali Lariviere? New Look, yeah. Misye jwe pi chè? Yep. Oh, Lewa. Oh, bon m di w bagay ou di m, oh, Lewa. Gon moun ki di pale sa m konnen. M ap pale bagay mwen konnen, l ap di m pale sa m konnen. Lewa, ou tiye m wi. Bon, gen moun ki di Wid tou. Kijan Wid? Nan ki bagay y ap mete Wid la? Mak, kote w sot ak bagay w ap mete Wid? Ap pale bagay moun k ap fè bagay, bagay. Grande gran sipèsta. Menm salanbe yo toujou koute 4000 dola moun w ap di k ap jwe yo. Kreyòl, kreyòl, tarif kreyòl la toujou standa. Gen tarif ki standa. Konprann? Men, Lewa, si w di ale, mezanmi, anben, misye menm, e pa kòb l ap fè ankò, menn. Kòm, ou pa nèg yo pou malere, menn. Bon, ok, Lewa, ban m poze yon kesyon sou, apwopo de Klass. Gon moun ki soufle m anba, yo di m gon patnè k ap soufle ba la, e misye ki plis kòb nan Klass. E milyonè nèg la ye menm. Yo di misye jis fè l pou plezi, men se pa ti kòb sa ki fè l yon bagay. Nèg la chaje biznis li, monchè. Manyak, hein? Nèg la renmen mizik, li fè mizik, menn. Èske se misye ki gen plis kòb vre? Yeah, dezyèm e Pipo. Yeah. Bagay sa. Richie nan zòn uityèm. Lewa. E vre. E bon ba, ou konnen bon ba. Maestro Richie wi. Wi, uityèm. Uityèm. Non, Gazman milyonè nòmal. Gazman milyonè. Nòmal. Ok, Lewa, ok. Kòm mwen sou sa, mwen mete w sou sa nèt. Konbyen kòb ou Gazman jwe? Se pa kesyon de konbyen kòb li jwe. Mwen di w Gazman se bon milyonè, Gazman milyonè lontan. Gazman potko menm konnen si l t ap kite New Look li milyonè. Gazman potko menm konnen si l ta kite New Look li te gentan milyonè. Ki milyonè w ap pale menn? Milyon. Kèt menn. Gazman wi. Milyon. Ok, ok, pa gen pwoblèm, ok, milyonè. M poze yon kesyon, konbyen kòb Gazman jwe li menm? Ki, tande. Ok, ann fè m pral fè yon ti kalkil avè w byen bon. Yeah. E, ann pran egzanp yon djaz k ap jwe 5000 dola lokal. Yon nèg ki di an goud, wè misye vakabon anpil wi. Pa kipe misye li menm. N ap viv Ozetazini w ap pale de goud. Ah, nou pa kipe misye. Ok, imajine yon djaz ap jwe 5000 dola, right? M pran yon tarif nòmal. Imajine yon djaz ap jwe pou 10 000 dola. Mèt djaz la fè 5000 dola pa sware. So nan yon wikenn, si l jwe 3 fwa, l fè 15 000 dola. Kontwole 15 000 dola 54 fwa pou wè. Epi apre sa, fè l pandan yon kantite dane. Epi w ap konprann kounye a. Ok, ok. Ou konprann? Men, gen de bagay gen dwa pa pale klè, men menm sa m di w lan e sa l ye. Non, non, depi w di, Lewa mwen menm, ou konnen mwen menm, depi w di. Tankou w panse Reynaldo avèk Roberto razè? Kijan? Roberto avèk Reynaldo razè, ou t ap ri nèg sa yo. Non, sa pa ka fèt. Genlè Ki sa ka rive la, ou wè k ap toujou ap abiye avèk ti bagay, nenpòt ti rad, ti jean Levi's, ti tenis tankou Supra yo. Toujou gen djakèt wouj sou li a. E nèg ki gen kay tout kote wi, nan Etazini an la. Se just kòb sa yo, e sa l fè a kòb li li menm. Li pa nan achte rad, pi pou nèg ki gen demi milyon dola rad. E avan e la, tou dènyèman la, Kadilak vin jwe bò isi an menn, abiman l yo, m pa t konprann yo menm. Ah Kadilak e avan e la l kòmanse ap achte de twa ti rad. M pa t konprann abiman yo menm, atis. Ah e dènyèman Kadilak blag sou sa nan Snapchat wi menn, yo vide, yo fè videyo misye. Non men misye ap mete, misye ap mete ti bagay sou li mesye. Nou pa pral, pa pral. Non tou dènyèman la baz misye vin jan Orlando la patnè m pa konprann misye. Yo baz, yo tèlman. Sa te ka rive l anreta l pa gentan benyen l vini jan l te ye a. Non m pa di. Misye ap bay ti, misye ap bay bèl ti fashion li nan moman an. Sa e Kadilak merite l papa. Misye ap bay fashion, misye ap bay bon mizik. M pap bann manti. Ou wè nèg kòmsi, ou wè si w ap kritike yon nèg ou kritike l, men sa k pou li a fò w ba li. Aktyèlman la e misye k antre Roody Roodboy. Wi, wi, klè wi. Se Kadilak ki. klè wi. Ki retire bagay Roody ap plede fè hit la, li fini. Wi. E Roody bon jan antre la, wi men. Kèk tan. Se bon jan antre la men. E Lewa, bon, ou gen dwa pa vle pale de sa. Gen bagay m konn pa ka pale. Paske mwen, opinyon pa m, paske ou konnen moun yo yon ti jan renmen joure tou. So, pou mwen menm, pou mizik, pou moman la, tankou pou egzanp, Wendyy ansanm avèk Baky, pou mwen menm, pou sa k ap mennen la, m wè se Baky k ap mennen. Toulède ap mennen. Kijan toulède ap mennen? Ah wè m timid. M ap reponn ou m timid. M di w toulède ap mennen. Non, paske yo, sa pou nèg la si m wè mizik Baky yo fè plis efè sou moun yo. M ap pale de mizik fè efè. E Baky ap bon mennen la. Wi Baky ap frape moun serye. Pandan se tan ou wè Baky fè konsè sa la. E ou wè l fè konsè sa la Ayiti a bèl konsè. Se Wendyy gen moun mouri. Hein? Tout tan ou tande Baky, Baky fè yon bèl konsè vre. Bèl bagay Ayiti a. M renmen l, m ap gade l, m apresye l. Wè lè pou m pale byen, m pale byen. Wi. Men lè pou m vire. Se Wendyy, Ayiti bloke pou Wi, wi, sa e klè. Sa e, non, bon m di w. Mwen menm m pa Men Baky fè yon bèl bagay. Non, tande, tande. Si se Wendyy se vre Ayiti bloke, men paske e paske Wendyy gon pil tan yo pa wèl, of course lap blokel, men Baky te ka bouke blokel tou sil te fè menm jan a Wendyy pa fè mizik, ou pa janm tandel. Si map chwazi EP, map chwazi tou lè 2 EP yo, paske mwen menm m gen preferans pam. Ou wè tankou mizik si yo vle Baky a, m renmen mizik sa amò. Yo, Men bagay bil la li fè a media e mizik tèt chat. Aba mizik mizik tèt chat li menm. Bay bay bil. Love pa peye bil. Ah mizik tèt chat. Monchè eh eh patnè sa. Ok m pa konn misye trè trè byen non men patnè sa ki fè refren love pa peye bil la misye gen pou l ki pou l sa chavire etchemay la wi. Kiyès kiyès sa? E patnè ki fè ki fè refren love pa peye bil la ansanm a Baky a. Ah e Medjy wi Medjy enposib wi. Ya misye fò menn. Misye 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 konn travay. Ya refren misye rèd man refren misye toujou. Misye Nèg sa yo bon nan nan hook. Men wè sa map diw la lewa e pa fake chinwa mesye m pa mwen m fanatik mizik man ou konn sa m diw lan sak bon sak vin nan zòrèy mwen paske lè w di mizik men se mesaj li ye si pa gon bon mesaj ladann ou konprann li pa mizik pou mwen. Sa pale de fake chinwa Wendy pa menm konn mizik chinwa non menn. Lewa lanmè. Oh ki bò ye la? Hein? Ki bò ye la? Nan ki peyi ou ye pase ou konnen nou menm e nou kap fè koze? Kay yon moun. M pral dòmi sou m pral dòmi sou sofa a. E sa yo di. E sa yo di Lewa. Agam. Hein? E sa yo di frèm. Ki bò ye la frè? Ki bò ye la? Ah wè, e la m la. Florida m ye. Ah ok ok. Mwen pa al nan pwogram Baky yo non men m pa panse si lap bèl konsa m Ayiti wi frèm. M pat Men panse. Catalina gon kesyon pou mwen wi. Catalina Bellissimo mezanmi. Ah men fèl moute pou l vin poze kesyon. Men Lewa, m pap baw manti, nan moman la. Se sa yon atis bezwen. Wendyy lage se vre, men Se sa yon atis frape moun lari a la. Hein? Mizik Baky ap frape lari a serye la. Kèk nan yo. Ah, m konn sa w pa renmen, love pa peye bil la, m Non, e pa sa, e kèk nan yo. Pa ka, ok, e pa de epi yo k ap bay, mesye, pa bay tèt nou manti, mesye. Bon, dayè Baky poko menm gon, poko menm gon hit sou album, Baky poko gen hit, n ap di li gen, l ap bat moun. Mizik yo ap mache. E si yo vle a k ap mache, mesye. Yeah. E sa m di w wi. E pa mwen te gentan di nan space wi. M te di w men mizik la, li pral voye Baky monte. E sa pase konsa m wè misye ap fè konsè ni Ayiti, e Miami, m wè misye sa Avèk vid la, epi sa l fè avèk la. Talè, gon madam ki di paske Lewa pa renmen bay lajan. Non mizik la wi Jovely Ou pa renmen mizik lan vre Love pa peye bil la e sèl Louz ou pa renmen li gen rezon poze kesyon sa a e klè. Non li pa bon vre mizik la pa bon monchè. Ok kisa fèl pa bon pou ou? Bon mizik pa konn pa bon nòmalman nan vrè lojik la men. Devan mizik, rale kò nou a bay mizik pa bay pa bebe sa. Mizik tèt chat. Leroy vin fawouchè kounya. Album Baky, non, serye, album Baky a pa gen hit, poko gen hit ladann non. Hit la ap vini. Si yo vle aktyèlman la, si yo kontinye pwomote l jan yo pwale a la, l ap on hit move. L ap bay Baky nenpòt 2 zan la. Apwòch la mal sa. Bon nèg pa Leroy pa bon. Nan gèt. Ou konprann? M panse sèl Leroy te. Banm, mesye, banm gade, banm alèz avè nou. Ni EP Wendyy a, ni EP Baky a, pa gen youn k ap mennen pase lòt. Tout nan nivo pa yo, tout ap fè travay pa yo. Gon machin la pou Baky la k ap travay serye epi k ap kreye pèsepsyon. E pèsepsyon l kreye tou sou antouraj Baky. Lè Medjy, lè Trouble Boy. Wè Trouble Boy te ban m yon frap just paske l konnen m pa twò, m te yon ti jan apiye sou Wendyy. Ou bliye bagay sa? E Garo te ye ou menm? E lè m te fè, lè m te fè tweet la tou, m kwè se te pou. Non men chif yo la, chif yo la. Ah pa gen okenn chif, manti. Jiska prezan Wendyy devan. Talè al fè m limen konpitè m la. Pa vin, pa vin bay moun blòf la non, avè m. Mwen devan nou konnen mwen menm. M ap prale, m ap lage foto yo deyò wi mwen menm. Mwen pale, e m pa pale sa m pa konnen. M pa pale sa m pa konnen mwen menm. Bon Jérôme di Baky ap mennen plis pase Wendyy ki bò? Monchè, ekilib. Ou konn entènèt tèt chat papa. Gate live la la papa. Leroy sa misye di a menn, m kanpe avèl wi menn. Men misye byen pale, misye fè trè bèl lojik wi, men pa gen youn kap mennen pase lòt. Ah si gen pou mennen la e Baky kap mennen monchè Leroy monchè. Baky gon mizik kap mache anpil ki rele si yo vle. Epi Baky, pèsepsyon k kreye apre konsè konsè li fè Ayiti a Island Show a, bèl statement. Anyen ankò. Yo, mizik misye yo, mwen mizik misye yo rèd man. I don't know man. Paske mwen renmen tande yon mizik man konsi pou gen mesaj ladann man. Ou wè sa m di w lan? Ok, banm 2 mizik ki gen mesaj ladann. Love pa baby l, sa w pa renmen an. Ki mesaj ki gen ladann nan? Ki mesaj ki gen ladann nan? Anben ok, lè w gen fanm ou menn yo, fò w okipe l, a chita rete love. Ok, lè yo di love pa peye bil. M ba w non, love pa peye bil. Ale. Anben, plumen, plumen moun peye bil tou? E pa plimen. Fanm gwo mouda yo peye bil? Tande, si se fanm ou li ye, otomatikman, nòmalman ou sipoze fè l. Anben, se menm jan avè l pou n fè wi. Kòman? Pran yon milyon dola bay madanm nou, di degaje l. Milyon dola w bay madanm ou, sa pa vle di ou still gason ou pap ba l kòb toujou non. Oh, nan ti kòb pa m nan pou m pran plezi m nan. Ou t ap ri m. An m ba w yon milyon. Nan byen lage men dòw. Non, non, pa bagay konsa, m ba w milyon epi w pa deranje milyon pa m nan menm. Ok? That's it. Eh, ti dam sa. Okontrè, si m razè la, l sipoze ban m kòb. Kòm m poko ka razè. Depresyon de yon sèl atis ke mwen. Mesye, Dènye lèt la, dènye lèt la, yon mizik blòf. E manti m fè? Wi. Bon bagay ou di la wi. Dènye lèt, li pa fè mizik ankò? Dènye lèt, li pral mouri. Eh, ay blofè, ay bagay blofè. Ay bagay blòf monchè, dènye lèt. Ay sa. Mizik depresyon tout, tout se mizik blòf. Blofè, monchè m pa wè pou ki rezon misye fè mizik sa. Ah m di w de mizik tèt chat. Wi, m pa wè pou ki rezon misye fè mizik sa menm. Antouka papa, e sou album, sou EP Wendyy a papa, wè travay li fè avèk se pa pou dat la, e pa nenpòt moun ki ka fèl non mesye. Wi Samy, mizik ipokrit. E wè kiyès li pran li mete ladann tou? Ah ega wi. Entèlijan. Kòmsi Baky nèg kap griyen danl souvan souvan lèl pap griyen dan depresyon depresyon ou kwèl vre? Leroy banm di w bagay. E pa sa se te depresyon poul te kontan poul te di tout moun vin nan El Rancho pa peye yon dola. Bon gon pwoblèm ki pral gen la gon gwo pwoblèm la wi a bay Baky sa pou Montréal. Fòm tou pale bagay sa la nèg yo konnen yo gen dizon avèk youn nan gwo pwomotè Montréal ki se Will Paper. On sèl kou, mwen wè se Stephanie k ap fè Baky anwo a. Manadjè Baky, ki jan l rele? Philippe Pipo. Li poko menm rele Montréal pou l di tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Wè, wè, èl la koripsyon kòmanse. Èske w konprann? Yo gon dizon ansanm avèk yon nèg Montréal. Baky potko menm konn si l t ap gen papye, si l t ap soti albòm. Just paske siksè Ayiti a fèt la epi yo gentan ap bay nèg la kout manchèt nan dlo. Men Stéphanie gentan anonse Baky an konsè wi Montréal. T'inquiète. E Montréal la e pa ti peyi k piti non. Bon e fèt tande sa sot rive e kay anlè a. Pa moute mal sou Montréal non. E gen bagay k ap pale anba la. E dam lan di se ap pete Montréal. Bon, e pat bagay m te menm dwe vin pale nan live la la. M te dwe kite zen an pete epi apre sa m chita yon kote m ap fimen yon siga. Non y ap tou pran leson. Jan m ap mande ki bò m ye la. Mesye m bezwen vin kidnape m mesye m pa konprann. Lewa. Gon moun ki di m album Vanessa bon anpil. Bon. Se ou. Frè, vle m vle m pale. Moun yo ranse. Lewa pale, m vle w pale. Non, m pa p fè sa. Pwoblèm. M ta renmen konn sa Vanessa lage nan lari a la. M pa konnen tou non mwen. Men kanmenm bèl atis wi apa. M renmen jan l depoze nan mizik Harmonik lan. E mizik li fè a Wendyy an m pa fin konprann kwòch kwòch radòt epi pa gen anyen vrèman k pase. Èske w konprann? Èske Bedjine konn chante tout bon vre pou ou? Hein? Anyen, anyen, pale, pale, pale. Pa gen atis la ki ka chante a Bedjine la nan moman non. E vwa. Oh, e Rutshelle. Non, Rutshelle son ti vwa, li bay deyès. Tande, tande, tande. Tande, tande. Gen moun ou met yo apa. Emeline Michel, bagay, Yol Derose, Rutshelle, li gade lòt bagay nèt. Pa al la. Pa al la. Aktyèlman la, Bedjine se vwa, kòmsi se vwa lari a. Se vwa tout moun anvi tande a. Pa gon bagay Bedjine ap chante la pou 3 zan ankò k ap vin la k p ap hit. Klè, ok. Ou tande lè se moman, ou wè lè se vwa moman an, ou pa ka bat li. Ou pa ka bat li, yeah. Ou pa ka bat li. Konprann, Bedjine son timoun, yon ti egare li ye. E paske l egare tou ki fè l kite Kadilak ap ranse a figi l kòm bèl timoun. E manzè te ka bouke fè anpil kòb avèk tout lòt atis wi. Non eh lòt atis ki bezwen fè bagay avèk Bedjine nan e bezwen fè bagay a Bedjine. M te byen dakò lè Kadilak ap fè jalouzi, se leve men sou Bedjine nan m pa renmen. Ou di sa Lewa men Kadilak gen rezon men sa w di kòman bagay atis se te atis chante rete chante. Son pakèt blofè yo ye, yap bay may oh yo ta renmen pwodwi ansanm avèk Bedjine, bezwen Bedjine pou fanm. Banm esplike w la, fason Kadilak kenbe Bedjine tight la la, pa fè on pil nèg plezi la yo. Kadilak la tèlman jalou patizan, menm pantalèt Bedjine li veye, li kontwole. Bon lè w kontwole, e gwo bagay wap pale kèt men manyen klòch la. Bon Bedjine, tande bon Kadilak konn nan baz lap bay patizan m gen zye a zòrèy tout kote nèt. Lè map konnen Bedjine ansanm avèk e bare m bare Kadilak kap soti lakay Bedjine. Anben misye pa fè fanm nan konfyans menn. Lè sa yo potko abite ansanm, kounya yo abite ansanm kay e Bedjine al lakay li e lèl nan kont a Kadilak wi lal lakay li. Anben yo anben misye ap fè gwo erè paske otomatikman e wap fè sa. Pa fè erè papa nèg la oh. Anben se bay pou fanm lan ale wi. Men epi sa k pi di a Kadilak gen lòt fanm wi papa. Kadilak gen yon fanm Philadelphia, li gen yon fanm Orlando, li gen yon fanm New York. Lewa, fò ti poze, fò ti poze. Kòman pou m poze a? Fò ti poze. Non men e pa poze bon l genyen vre. Manti m fè? Ah, ou konnen moun pale anpil y ap di l gen. E Kadilak se nèg ki konn al kouri al reponn telefòn an kachèt wi. Lè l a Bedjine. Epi pandansetan l ap sere boulon Bedjine wi. Alò lè m konnen tout nèg konnen m pa voye monte. Pa gen yon bagay mwen di m pa ka pwouve. Gon moun ki di mwen menm a Zafèm te blofè. Zafèm fè m parèt blofè vre wi papa. Zafèm fin lage yon dat lan menm. Djaz pa lage non. Lewa! Fwa m wont nan vi m. Li gon fanm Orlando ki bon ankò? Li gon fanm Orlando, li gon fanm Philadelphia, epi li gon fanm New York. Men New York la, New Jersey pou m bay plis presizyon. Men kòman, sa l pral fè a tout fanm sa yo menn? Fanm sa, fanm madanm li toujou avè l. Oh, on sèl fanm ou gen ou menm? Madanm li toujou avè l. Èske se on sèl fanm ou gen? Lewa, Sendomeng ou ye la? Hein? Sendomeng ou ye? Non, ou al rasanble a Sendomeng, brother. Oh, ok, ok. Ann kontinye. Ou pa respekte swit. M wè l wi, frè m. Ou pa respekte ti swit. Ou gon ti pwoblèm a swit? Men ap mande w prèv wi, Lewa. A ben, ou pa vin pran prèv. Se, Lewa pa zanmi m. zanmi m non men. Gen kesyon ou pa poze m menn. Ah men non, se pa posib. Kòm nou toujou ap kaka medam yo. Oh, se sèl ou m genyen. Bon, nou konnen manti n ap bay. Kòmyen m pral di madanm mwen m e sèl li m ap bay? On fanm ki kwè bagay sa, sa ranse. Misye pa reponn. Nan entèvyou m ye, sa k genyen? Nan entèvyou m ye? Se pa bon l bon, mesaj la pase kanmenm. Nan entèvyou m ye yo a. M pa nan entèvyou. M gen dwa di lè w a poze bon kesyon. Vagabon. M pral fè w wè bèl fanm. Ou pa wè m jwe yon wòl sou Lewa, m di Lewa, èske Sendomeng ou ye? Lewa gentan bliye. Wi, wi, ou t ap konn jòj. Ou panse sa w di a? Achille se pa, non, pa okipe yo monchè. Bedjine pè Kadilak kou chat. Podyab. Ou konnen timoun, 20 konbyen tan? Non men Kadilak pa yon granmoun tou non. Hey! E bon ti nèg andeyò a, laj yo kache. Waw map tann zafèm. Ey djaz sa li menm sak pase zafèm nan. Hein? Zafèm ey. Poze bon kesyon an non. Jimmy mèsi. Oshi, ou wè m rele w Oshi. M pa konprann, wap makiye? Ah lap makiye pou wap di bèl fanm ak gen la. Bèl fanm vre papa. Epi lap makiye. Gen la pa vle reponn. Ba wi mwen ta renmen kadilak san bedjine. Li pa ka jwenn li. Wawa mwen ta renmen kadilak jwe san bedjine. Kibò? Men yo di kadilak gen 29 ans. Oh pou mou rap kreyòl ou serye? Oh nèg la promo li ye. Raymond parese li ye li menm. Hein? Raymond parese. Bon banm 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 al dèyè pou mou rap kreyòl paske fòm konnen. Pou mou rap kreyòl map tann ou wi. Promo rap kreyòl. La. Ou se tempo relax. Yeah. Kòman kòman w ye frè m? Kòman lòt patnè a? M pa konn non misye non. Se poze. Mister Jimmy. Ok Mister Jimmy kòman w ye? Jimmy misye gen plis fanm sendomeng. Misye wi. Kèt talè fòm chache yon bagay pou m fè klòch menn pase jan de bagay sa yo fò nèg la gen klòch pou sonnen l. Jwe m pa nan sa Remo menn ou pa ka di nèg la masisi menn relax menn. Kiyès sa? Yeah promo rap promo rap pale avèm. Yo banm di yon pawòl, banm di yon pawòl de Wasselon. Wi wi. E e pou konparezon EP Wendyy avèk Baky an. Yeah. Men menm se rap m fè, m al nan anpil pwogram, m al nan anpil klèb m wè jan l ap frape lari a. Mwen menm lontan, men m te renmen Wendyy anpil, se fan Wendyy m te ye. Jiskaprezan se fan Wendyy m ye, men m rete nan kad pwofesyonèl, m pa janm apiye youn lòt bagay sa yo. Paske m poste tout moun. Men, m se fan Wendyy, m renmen Wendyy anpil. Depi m rekonèt Wendyy depi nan nan yon emisyon Doc G te konn fè avèk Pimp News sou Melody FM yon bagay konsa, Doc G te prezante Wendyy. Depi lè sa m renmen misye. Men aprè m konn ap pataje pa bluetooth bay lòt nèg nan telefòn lè m te lekòl. Paske se yon nèg depi lontan m renmen. Men, m toujou ap fè diskisyon avèk patnè m bagay sa yo. M di konsa ke men m pa fan Baky, men selon mwen menm, EP Baky a, yo, li bat, li bat menm, se pou mwen menm e sèl Bonnie and Clyde la ki mache sou EP Wendyy an. Aprè sa, e, se pa pou dat la, se yon omaj li rann avèk Alan Cavé. Ok, m ka konprann sa. Aprè sa, men pa Baky an, e ou jwenn Love pa peye bill, menm si m wè w pa renmen mizik sa, men se whatever jan l ye menm, Love pa peye bill. Wi, sa e chwa pèsonèl. Yeah. Wi, lè yo lage l nan klèb, li mache. Gon mizik ki rele Vid, sa mache. Gen youn ki rele Bloke, e, ti nèg ki, e patnè ki fè ti manman, wi, e Chalen Bato, ki ap sou li. Sa mache. M pa wè sa. On sèl mizik k ap mache la. Sa e daprè ou menm. Mwen menm pou mwen, on sèl mizik k ap mache la, m wè l nan lèv tout moun, li rele Si yo vle. Ann ale sou rap ap rete rap la. Si yo vle ankò. Se yon hit k ap frape. Si yo vle se sèl mizik sou EP Baky a k ap mache. Oh, le roi. Se sa, mwen, daprè mwen menm, daprè jan m wè lari a. Love my baby. Yo, mizik sa bon. Le roi. Ok, Jimmy, chante premye kouplè a pou mwen. Promo rap tou, ou menm tou, wi, promo rap. Non, men, kote m vle, kote m vle ale a, pou nou tout konprann nan, m panse tou lè de hit yo, m pa wè youn travèse ale kite lòt. Ok, ok. Men, si m ap pale komès, lè m di komès la, ou konprann rapid, ou nan etchenpay la lontan, w ap konprann. Ok. Si m ap pale komès, Ipi Baky a pi komès. Trè byen, komèsyal, yeah. Èske w konprann? Yeah. E, men pa kont, lè m al konpare tou lè de EP yo, chak gen kalite pa yo. Mwen jwenn yon Wendyy ki al pran yon klasik dè klasik nan mizik ayisyèn nan, ki fè adaptasyon pa l, san kibòd, san kibòd oubyen pyano, menm pyano ki fè se ki fè se pa se pa pou dat vini yon klasik la, li pa menm ajoute ladan. E Alan Cavé pa di anyen. So fò w riske anpil pou fè sa. E Alan Cavé apwouve l, li chante l. Deja sa se youn nan bagay ki te dwe atire atansyon anpil moun ki konekte vrèman a Etchenman. Èske w panse. E on mwa de sla, talè wi, on mwa de sla, gon lòt moun ki fè yon remix avèk Se pa pou dat la. E misye riske l fè pa l la, l soti l, li fè videyo l. Ki gon on storyline dèyè l. Ok. Byen eksplike. Ki ankò vann Alan, ki vann Wendy, ki vann Osval. Ok. Ki vann Alan? Baz. Kòman li pa vann Alan, m pa konprann. Fè mizik a Wendy nenpòt 10 fwa, jan l te tonbe a l ap toujou ret konsa. Se yon sèl mizik la ki pa pote anyen pou Wendy e li pa pote anyen pou moun nan tou, se mizik Vanessa Crush la. Oh yeah, yeah. Li pa pote anyen vrèman. Pa kont, Vanessa ki fè koral nan mizik BIC, BIC a, e bay kijan pou n, ou konprann? Se pa lè pou n kay blan. Ui, fè plis efè nan mond, kòmsi nan mond mizikal la ke pa bagay. Wendy? Men, mesye, kounya nou fon ti tripotay. Nou panse Wendy pa flanbe Vanessa, mesye? Kanmenm, monchè. Gen flanbe ladann. Men, tande byen, Lewa. E, Promo, sonje pou nou di wi. Tande byen, tande, tande. Promo, sonje wi, Wendy flanbe tifi a. Non, li klè, gen flanbe ladann. Tande byen. Tande nèg la reponn non. Mesye, m pral ban nou manti talè, Promo. Promo k ap swiv. Mesye, pa gon atis fanm la, si Wendy bezwen kraze, li p ap kraze non. Se pa vre monchè. Oh oh, di kiyès li p ap kraze? Ah, se pa vre monchè, m pa ka di. Fanm monchè, gen fanm ki gen dwa chwazi li renmen atis lan men sa pa vle di li ka kraze l non. Fè kèlè. Non monchè, pa fè sa Lewa monchè. Pa tout moun ki ka kraze non Lewa. Oh oh, sa w ap bay la? Antouka. Men menm, banm diw papa, ki fèm te wi, pou ki fèm di wi, se paske e on frap, te gon frap yon rapè te bay ki di konsa, Wendy fè ti bèf pou mwen pa bluetooth via Vanessa, ou wè m vle diw lan, e lè sa m di kyèt, frap sa, m konprann frap la, e lè sa m di kyèt sanble, sanble, sanble moun yo. Mwen pa bèl monchè, jan w di wi a konn si ou konfime wi. Non, tande byen. Ah gen flanbe monchè. Tout, tout, tout. Banm di nou, fò n ka konprann bagay la. Ou wè lè yon moun tankou Mit, epi ou menm etanke atis ou wè ou gen kote. Men bon, atis, lòt atis mwen, m renmen l anpil, m pa ka ba l frap. Paske lòt semèn nan m gen pou m di a kiyès Rutshelle renmen. M gen pou m di a kiyès, m gen pou m bay a kiyès Rutshelle renmen, lòt semèn k ap vin la. N ap tann. Ou panse m pa plake? Nèg New York la? Non, monchè. Ou pa bezwen ban m may. E mwen pou lage. Non, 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 oh, oh. Bon may. Oh, oh. M sou nèg New York la. Bon, nèg la k ap rele yon lòt nèg la, m p ap menm okipe l menm. Misye ti blofè pa m li ye, m renmen l anpil, Miami represent. Bon, m ba l vag. Kiyès? Ou wè la, ou wè l la. Toutou toutou? Yeah, m nan bif a misye. E gwo bif la. Oh non, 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 pa fè sa Leroy. Ay frè m toutan, ou konprann. Non, e gwo bif. Ou konprann, sa, li nan building la menm jan avè w la, man. Li nan tèt, nan tèt syèl li ye la. Toutou toutou. Yeah, Promo. Kòman w pataje avi sa, yo di nan kòm yo di nan moman ke rap la, rap la fon ti moute sou konpa a? Manti. Èske èske se vre? Daprè ou menm. Manti. Monte kijan? Ok. Rapè ap jwe chak weekend. Y ap fè menm kòb avèk lòt djaz la. Bon, m pa konnen non, n ap pale, nèg yo ap pale de hit, de hit, pa bò kote pa hit. Ah, pa bagay konsa menm. Ok, ok. E toutan, e chak fwa moun rap kreyòl sa yo toujou ap met nan may yo, konpa dis, konpa sesi. Pap janm gen sa non mesye. Chill. Chill la pa dakò la. Chill fè moun nan bay. Vagabon sa. Mesye deba n ap fè la, mesye, m ap chache yon filtè. Met yon filtè la, ban m gade. Yeah, met filtè nan mouda. Yeah. Men antouka, tou lè 2 epi nèg yo ap fè ti wout yo la, men bagay y ap di epi Baky a nimewo 1 e manti. Rimè. Chif Wendy a, jiskaprezan Chif Wendy a anraje nèt deyò. Li pale avèk de twa chinwa nan konferans kòl, e nèg yo ap byen, nèg yo byen kontan. Men tou lè 2 nèg yo ap fè kòb nan stream yo la. E sa m ta pral di w. Ban m di w pawòl de wa. Rap kreyòl p ap mennen vre monchè. Enben se pou sa Ipi ap mennen. Pase talè, m pral fè lojik avè w pou m rap. Ou pral konprann lojik la. Rap ap mennen epi Baky soti yon pati nan Ipi l la, chante ap ret chante epi konpa l ap jwe. Wi se vre. Epi m pa tande ki. Talè, kisa w di Lewa, kisa w di yo? Oh, ou pa tande? Kisa w di? Rap kreyòl k ap mennen epi tout rapè nèt ap, e konpa y ap chante. Bob Kayou, e konpa. E Baky lage epi a la, konpa. Non kisa? Bon m di w, bon m di w, on vrè sipèsta, on tande, on vrè sipèsta fò l ka fè tout sa l, tout sa l vle. Pase rap la deja lan li menm deja, si l fè konpa, paske l moutre w li ka fè konpa tou. Ou wè sa m di w la? E pa li nan san l menm. Ok. A ben ok, ok, rap kreyòl ap mennen sou konpa epi n ap chante konpa. An nou jwe ladan. Non, a ben ok, sa m ap di w lan menn. A ben kijan l ap mennen sou li a? Tande, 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 pa egzanp ou, ou. M pa fon kout nan rap la non, men m akonpaye chak a la segonn m fè 5000, 10 000 tout bagay. Pa moun ap vin pale m la, ap vin pale m de rap la. Men, men, m bay Lewa rezon wi. Anyway, mwen. Nèg yo te gwo rapè, pi rapè, yon sèl kou tout lage yo nan chante. M bay de egzanp, Baky ansanm avèk Bob Kayou. Bob Kayou resi fè hit avèk yon mizik Bon m ankò. Kijan Bon m ankò? Konpa l ap chante, men l lage yon videyo la ak Kenny e bagay, l ap chante konpa epi n ap vin pale m de bagay rap, rap kreyòl ap mennen ki bò? Entènèt misye ap bay pwoblèm wi. Map voye l ale poutèt sa e frekansite. Li pral joure m tou. Èske w konprann? Se yon e lojik. Men dèfwa moun yo pa konprann jan pou yo konprann li an but se egzakteman sa l ye. Bon, Leroy, ban m di w pawòl. E selon mwen menm, ki fè nèg yo, nèg yo vin, paske lè w ap gade vre, bout rap rèd la,